Jan ke n te anonse li, aswè a n ap resevwa 2 manm de Worship Gospel. Worship Gospel se yon koral ki nan vil Okap, sa gen kèlke tan y ap desèvi vil lan, sektè lan. E bon, Worship Gospel se yon koral ke mwen vrèman renmen. Ok, m sonje dan le tan m ap tande koral nan vil la, donk Worship Gospel se te yonn nan koral ke m te prefere. Donk se yon plezi ke m genyen pou mwen resevwa aktè worship yo aswè a. E an palan de Frantz César epi Jo Jacques Ezechias. E kòman nou ye? Kòman nou ye mesye, nou anfòm? Oh, nou trè byen nan non Jezi. E nou kontan tou pou nou kab fè pati de pi gwo show, yonn nan pi gwo show evanjelik ki gen nan moman an, Ricky Show. Ben, sa fè plezi. E se yon plezi tou pou nou kapab nan show a e nou panse ke nou pral pase yon bon moman. M kwè ke nou pral pase yon bon ti tan la a. Yon bon 25 a 30 minit pou n eseye regade ki sa Worship Gospel gen nan djakout li, depi ki lè ke Worship Gospel ap frape. Donk, rapidman, èske n kapab jisteman prezante nou pou oditwa Ricky Show an? E m pa konnen kiyès k ap kòmanse, kiyès k ap fè l avan. Kòm mesye Frantz se ki. N ap bay mesye Frantz devan. Seigneur tout honneur, mesye Frantz. N ap kòmanse avè mesye Frantz. Ok. Yon lòt fwa nou salye tout moun nan non Jezi. E se yon plezi pou nou kapab nan show a aswè a. E mwen menm se frè César Frantz. E se yonn nan manm board Worship Gospel. M jere sitou aspè espirityèl yo e nan koral la. Ok, ok, ok. Avan menm ke m travèse sou Zeki, e ou jere kesyon espirityèl gwoup lan, men sa vle di ke ou pa chante tou, ou dimwens ou chante, men se ou menm ki plizoumwen jere kesyon sa. Bon, an reyalite, il fut un temps, m te konn chante. Ok. Men m santi ke plas mwen t ap parèt plizoumwen enpòtan pou m te kapab jere sitou afè espirityalite koral la e pou m te kapab ede Maestro Zèd tou jere afè mizikal yo tou, paske dèfwa lè koral la ap chante, mwen menm m toujou la pou m ap tande kòman son an soti, si toutfwa gen yon mikwo ki pa soti, gen yon pati nan koral la ki pa byen soti, m toujou ap fè Maestro Zèd siy pou ke yo kapab aranje sa. Ok, ok, ok. Sa vle di ke se yon moun ki plizoumwen manevre aparèy, kòman m ka di sa, aparèy de son yo, se sa? Non, se pa sa. Se pa sa. Sitou, pa egzanp, si koral la gen yon aktivite, pa egzanp, yo gen yon sòti, yo pral chante, mwen menm m toujou la nan asanble a, otou de asanble a pou m ap jere, pou m ap tande kòman e koral la li menm l ap sonnen, kòman l ap soti. Paske dèfwa koral la konn ap chante epi ou pa vrèman tande yon pati ladan l, mwen toujou ap fè siy pou ke maestro Zèk li menm li kapab jere sa, paske li menm li plizoumwen abil nan pwen sa yo, e mwen menm jis ka tande epi m fè sa m tande a, m fè l pase. Ou sanse zye worship gospel nan sans sa a? Wi, wi, nan yon sans. Ok, super. Donk, n ap janbe la sou Zeki. Donk, nou te oblije Zeki bay Mesye Frantz entèveni an premye paske m sur ke Mesye Frantz wè de twa jou avan ou. Donk, Zeki, kòman nou ye, brother? Bon, nou byen nan non Jezi. Donk, ankò yon fwa, m di tout moun bonswa, tout moun k ap swiv nou sou paj Facebook, YouTube, Instagram, tout lòt platfòm yo. E m salye nou anba live sa. Donk, m kontan pou m la aswè a pou m ka pale un peu de Worship Gospel Ministry. kòman n ap evolye, kisa nou gen nan djakout nou pou, sitou pou ane sa e lòt ane ankò. So, nou la, nou dispoze pou nou dyaloge ansanm. Ankò yon fwa, m di frè Frantz bonswa tou ki akonpanye m aswè. Super, super. M kontan anpil paske te gen ti difikilte pou ke mesye Frantz te rejwenn nou, men erezman li la, m panse ke nou pral pale anpil, anpil, anpil koze. Donk, Ezechias se yon manm de Worship Gospel. E ki fonksyon ke jodi an Ezechias jere pa dedan Worship Gospel? Ben wi, m se yon manm dabò, yon manm fondatè. Ok. Yon manm board, m presize sou board paske Worship gon estrikti ki diferan de lòt gwoup yo. Nou gen yon board direktè ke m fè pati de li, epi m se maestro tou, maestro prensipal Worship Gospel. Depi kèk tan, n ap travay avèk de mizisyen e ke nou ap avanse, se sa. Ah, ou se maestro Worship Gospel, se sa? Wè, wè. Ok, super, super. M panse ke n ap pale avèk responsab espirityalite nan koral la, n ap pale osi avèk maestro. M panse ke se de moun ki plizoumwen konnen koral la ke n ap pale aswè an avèk yo. E, bon.